M konnen gen anpil nan nou ki vrèman adore spò, sitou foutbòl. E konsa tou m konnen gen anpil nan nou tou ki pa sispann adore Lionel Messi. Konsa tou gen anpil nan nou ki konn ap wè de tatouyaj sou po li san ke nou pa konnen sinifikasyon yo, e konsa tou gen anpil nan nou tou ki konn ap fè de tatouyaj sou kò nou men nou pa vrèman konnen sinifikasyon yo, nou sèlman fè yo pa fantezi. Jodi an la mwen vini ak sinifikasyon 10 tatouyaj Lionel Messi genyen sou kò li. Men avan ke nou antre nan videyo sa pou plis detay, mwen vle pran le swen pou ke m kapab salye chak grenn nan nou menm. Mwen salye nou tout, mwen espere ke nou trè byen. E byenvni ankò sou chanèl Duvelson Dominique TV an. Si se pou la premyè fwa ke ou pase vizite chanèl sa, deja m ap di ou byenvni, pa bliye abòne ou e like, paske se sèl mwayen ke ou kapab toujou ede nou avanse, si tout bon vre ke ou apresye travay nou yo. Jan ke m te di nou an, se sinifikasyon 10 tatouyaj Lionel Messi genyen sou kò li. Premye tatouyaj Lionel Messi ta pral fè, se te nan do li ki se yon pòtrè manman li, ki pwouve aklè kantite lanmou e atachman ke li menm li genyen pou manman l. Dezyèm tatouyaj ke Lionel Messi genyen sou nan pye li, ki se pye goch li, ki se yon nimewo 10 ke nou tout konnen ke li pote nan Football Club Barcelone e li pote li tou nan seleksyon d'Argentine de football. Se pa etonan, nou konnen Messi se youn nan pi gran jwè foutbòl ki genyen nan mond lan, ke nou kapab wè aklè kisa nimewo 10 sa reprezante pou li. Nimewo 3. Twazyèm tatouyaj ke Lionel Messi li menm li genyen nan pye goch li ankò, ki se yon gwo kè ki genyen 2 men e gen yon ti kè pa anba ki mansyone non Thiago Messi ladan l. Se yon senbòl ki sinifi anprent Thiago, ke nou tout konnen ki se premye pitit gason li. Gen anpil moun ki te fè konnen ke se sa reprezante Maradona, la main de Dieu, men se pa vre ditou. Ke nou tout konnen ke Messi mansyone non Thiago, se pou kapab pwouve ke aklè ke tatouyaj sa pa gen anyen pou l wè avèk Maradona. Katriyèm tatouyaj ke Lionel Messi gen sou kò li, si ki se yon imaj Jezi Kris, ke nou tout konnen ke Messi li menm se yon kwayan relijye. Mwen pa bezwen pale twòp bagay de sa, piske nou menm nou gentan wè, dè ke nou wè imaj sa, nou gentan konn kisa ke li sinifi. Senkyèm tatouyaj Lionel Messi genyen sou po li, ki se nan men li, ki se yon woz, ki se yon flè woz. Tatouyaj sa sinifi ke se yon omaj Lionel Messi li menm te rann a la Basilique de la Sagrada Familia a Barcelone. Sizyèm tatouyaj Lionel Messi genyen sou kò li ankò, ki se yon couronne du roi, ke nou kapab wè nan imaj lan, ki reprezante li menm avèk madanm li, ki se Antonella. E nou kapab wè tou sou po Antonella gen yon tatou ki se couronne du roi sa tou, ki sinifi ke li menm avèk mari li. Uityèm tatouyaj ke nou pote pou ou, ki se yon œil d'Antonella ke nou kapab wè ki sou po Lionel Messi. Li te fè tatouyaj sa, se te nan dat li te fè premye pitit li an, ki se Thiago. Nou kapab di tatouyaj sa reprezante lèv bouch madanm ni ki se Antonella. Nou kapab pwouve aklè ke se yon jès damou, ki se yon gwo jès ke Messi fè pou madanm ni. Nevyèm tatouyaj Lionel Messi genyen sou po li, sinifikasyon li, ki se yon òlòj jeyant ke nou tout kapab wè ki reprezante tan pou Messi, ki trè presye, ke nou kapab wè malgre otan de kòb, malgre tout fòtin ke Messi genyen, li wè pou li menm, tan se li menm ki parèt vrèman presye pou li. Sitou lè li menm li avèk pitit li yo, avèk madanm ni, se li menm li kapab wè se tan ki pi presye pou li. Dizyèm tatouyaj ke nou pote pou ou, ki se tatouyaj Mateo. Li fè tatouyaj sa a ke nou kapab di ki reprezante pitit gason l lan, paske li te fè tatouyaj sa a an 2015 ke nou kapab di ki reprezante alafwa madanm ni e pitit li. Jan ke nou te wè l la ankò, gen yon lòt tatouyaj ankò, tatouyaj sa a ki reprezante dat de nesans. 3 pitit li yo e madanm li Antonella. An gwo, se te 10 sinifikasyon tatouyaj ki sou po Lionel Messi ke nou te pote pou ou, paske li vrèman gen ozanviwon 18, men nou te chwazi 10 ladan. Si tout bon vre ke ou te apresye videyo a, ou menm ki se yon fan Messi oubyen ki fan foutbòl, pa bliye like e comment yon fason pou ke ou kapab ede nou avanse. Se te zanmi ou Duvelson Dominique TV, nou ba w randevou ankò pou yon lòt videyo. Baw baw!